Lakay medam yo, sa ki koz yo pa ka fè pitit se amenore e disfonksyon ovilatwa a 46 pousan, anomali nan twonp de Falòp yo a 38 pousan. E andometriyoz se youn nan pwoblèm k ap afekte jèn medam yo de nos jours ki se 9 pousan. 7 pousan se koz ke yo pa rive idantifye. An nou fon ti rete kay fi pou n eksplike koz ki ta fè yo pa ka fè pitit. Menm jan nou te mansyone, amenore e disfonksyon ovilatwa, amenore, nan yon tèm medikal ki trè presiz, se lè fi a pa wè peryòd li o minimòm 3 mwa. Men, si n ap defini l nan yon langaj tout moun kapab konprann, se lè fi a pa wè règ li. Amenore e disfonksyon ovilatwa, yo menm yo relasyone antre yo. Se paske menm alterasyon sik manstriyèl la, li koze amenore tou. An pasan, m ap tou di nou, se pa tout lè moun lan gen règ li, pou di li ovile pou sa. Kisa ki ka fè yon fi pa ovile? Gen plizyè faktè ki ka fè yon fi pa ovile. Depi nan faktè òmonal rive nan laj, tankou menopòz prekòs. Tout pwoblèm sa yo, kisa ki koze yo? Pwoblèm lan ka soti depi nan tèt. Menm jan nou konn tande granmoun yo di, tèt la, se li menm ki pote kò a. Sa vle di, si tèt la gen pwoblèm, l ap afekte rès kò a. Menm jan pwoblèm lan kapab nan aparèy jenital fi a tou. Kisa sa vle di lè nou di pwoblèm nan nan tèt? Nan tèt la, nou genyen 2 ògàn enpòtan ki se ipotalamis e ipofiz. Se yo menm ki responsab e ki domine sa k rele òmòn seksyèl yo. Toutfwa ke yo ta gen pwoblèm, tankou sa konn rive, moun lan gen yon timè nan tèt ki afekte ipofiz la oubyen ipotalamis la. Sa yo ap pote gwo konsekans sou òmòn seksyèl yo. Pwoblèm lan pa sèlman gen pou wè avèk ipotalamis e ipofiz, li konn afekte tout aks la, aks ipotalamo-ipofizè, menm jan li fèt nan ovè polikistik. Pou moun ki potko gade videyo kis nan ovè a, nou konseye w pou al gade sou chanèl la pou kapab konprann sa ki rele kis nan ovè. Pa bliye bay videyo a yon like, abòne e pataje videyo a yon fason pou plis moun kapab fè prevansyon de maladi yo avèk pwoteje sante w. Lòt koz tou, se ipèpwolaktinemi. Ipèpwolaktinemi, se lè nivo pwolaktin nan trè wo nan san an. Nòmalman, pwolaktin nan wo nan san an, se lè fi a pral akouche oubyen lè l ap bay timoun tete, paske se pwolaktin nan ki fè lèt ap soti nan tete fi a. Se pa san rezon ki fè lè yon fi ap bay timoun tete, anpil fwa li pa ansent fasil, paske pwolaktin nan li menm, li anpeche sekresyon e fonksyonman òmòn sa yo nòmal nan kò a. Lè sa, li vin afekte ovilasyon. Kounye a, nou pral pale de sa ki gen pou wè avèk anomali nan twonp de Falòp yo. Si n ap gade la byen, nou wè imaj la trè klè. Sa rele twonp de Falòp. Yo menm, yo enpòtan, paske se nan poul tibè la fekondasyon an fèt, aprè pou l swiv pakou la jiskaske nidasyon an fèt. Sa konn rive, gen yon seri de anomali nan twonp yo. Yo kapab konjenital, sa vle di moun lan fèt avè l, oubyen li vin genyen yo. Gen sa ki rele obstruction des trompes de Fallope. Nan langaj tout moun kapab konprann, se lè twonp yo bouche. Si twonp yo bouche, ou p ap ka gen pitit, paske p ap gen kote pou spèmatozoyid yo fè pakou a pou y al kwaze avèk ovil la pou fekondasyon an rive fèt. Ou menm k ap gade videyo a, n ap pwofite fè w konnen ke Pwoteje Sante w deja gen yon pakèt lòt videyo pibliye sou chanèl li a pou kapab ede w. Aprè w fin gade videyo sa, ou kapab jete yon koudèy sou lòt videyo tankou, pi bon laj pou w fè pitit, remèd pou vizaj ou ki gate ak bouton, rezon ki koz w ap pèdi vant souvan, gason ak fi kiyès ki plis entelijan, men sa k ap rive w lè ou ansent twò bonè, rezon ki koz ou toujou gen doulè, solisyon pou fi ki pa ka ansent, remèd pou bouch ki gen move sant, èske se tout moun ki ka fè planin, remèd pou kis, èske dlo sèl ka anpeche w ansent, remèd pou moun ki fè sik, anpil moun mouri nan manje pijon pou anemi, èske manje bagay dous granmmaten bay vè, gwo sekrè ki gen nan ze, remèd pou dyare, remèd pou anba kè fè mal, men kisa ki bay medam yo enfeksyon, kouman pou itilize poud sou ti bebe, èske li nòmal pou fi gen plim anba vant, remèd pou tèt fè mal, men ki rezon ki fè anpil ayisyen ap mouri, remèd pou fibwom, mouri san malad, elatriye. Se tout videyo sa yo ke nou gentan pibliye sou chanèl la. Nou envite w jete yon koudèy Y ap ede w anpil. Kisa ki ka bouche twonp yo nan jèn medam nou yo? Anpil jèn fi konn gen enfeksyon depi nan laj 16, 17, 18 an ou plis, akoz neglijans yo, yo viv avè l san yo pa janm trete. Lè ou gen enfeksyon, ou pa janm trete l, li vin kwonik. W ap rive yon moman, ou gen dwa bezwen pitit, ou pa janm wè sa lakay ou. Salpinjit, ki se enflamasyon youn oubyen tou de twonp de Falòp yo. Avèk letan, ou p ap ka gen pitit paske li ap bouche twonp yo. Kounye a nou pral pale de andometriyoz. Andometriyoz ki reprezante 9 pousan nan koz yo. Andometriyoz, se youn nan bagay k ap fè pale de li, paske de nos jours anpil nan jèn medam nou yo genyen l. Kisa ki andometriyoz la? Andometriyoz, se lè kouch tisi entèn nan ki nan iteris la oubyen nan matris la, li retwouve l deyò matris la. Li kapab nan twonp de Falòp, oubyen ovè, oubyen nenpòt lòt kote ki pa matris la. Youn nan fason ke yon fi kapab detekte ke li gen andometriyoz, se lè li gen dispareni. Sa vle di, li gen anpil doulè diran relasyon seksyèl la, malgre li gen anpil tan depi li pèdi vijinite l. Youn nan lòt fason tou, se lè li gen règ li, li pèdi anpil san e li gen yon doulè ensipòtab. Oubyen, menm lè li pa gen règ li, san ap koule sou li. Medam, depi nou pa gen règ nou, san ap koule sou nou, fòk nou al fè yon tchèkòp pou nou konnen si se pa andometriyoz. 7 pousan koz yo pa rive idantifye yo, yo relasyone avèk pwa fi a. Toutotan fi a pi gwo oubyen li obèz, chans pou l fè pitit yo diminye. Si ou wè w ap gwosi san rete, fòk ou toujou al fè yon tchèkòp pou konnen sa ou genyen. Menm jan nou te pale nan videyo kis nan ovè a. Laj fi a. Apati de 30 an, posibilite yo kòmanse ap diminye. M pa di sa pou al fè pitit bonè non! W ap fè pitit nan lè ou konnen ou ka okipe l. Maladi grav tankou kansè, yon seri de kansè ki gen anpil enfliyans sou diferan aspè nan vi moun lan. Anpil fwa tou se kansè ovè oubyen kansè de matris, sitou sa yo ki bezwen chiriji. Aprè operasyon an, li gen dwa difisil pou moun sa genyen pitit. E anplis tou, moun k ap pran chimyoterapi, radyoterapi, sa yo konn bay pwoblèm avèk aparèy repwodiktè la. N ap raple w ke w kapab vin yon sipòtè Pwoteje Sante w si w klike sou Rejoindre si dispozitif ou a an fransè, Join si li an anglè, oubyen Unirse si se an espanyòl. Epi w ap swiv tout pwosesis la pou w kapab devni sipòtè Pwoteje Sante w.